Istwa Noe ak Jezi gen kèk pwen ki sanble, men tou gen diferans fondamantal. Ann gade kèk reyalite, facts, ak vèsè biblik ki eksplike konparezon yo. Pwen ki sanble, Delivrans soti nan jijman. Bondye te itilize Noe pou sove limanite anba delij la, lè li te bati lach la, nan Jenèz 6, vèsè 14. Jezi se Sovè ki delivre limanite anba peche ak lanmò etènèl. N ap jwenn sa nan Jan 3, vèsè 16. Obeyisans ak Bondye. Li te obeyi lòd Bondye san ezitasyon, epi li te bati lach la, menm lè moun pa t kwè. Jenèz 6, vèsè 22. Obeyi Bondye jiska lanmò sou kwa pou l sove limanite. Sa se Jezi. W ap jwenn sa nan Filipyen 2, vèsè 8. Yon nouvo kòmansman. Apre delij la, li te bati yon nouvo chans pou limanite, Rekòmansman 9, vèsè premye. Avèk lanmò ak rezirèksyon li, Jezi te bay moun opòtinite pou resevwa lavi etènèl. N ap jwenn sa nan 2 Korentyen 5, vèsè 17. Senbòl dlo. Delij la te lave tout sa ki te fin pouri epi te pote yon nouvo lavi. Jenèz 7, vèsè 17, 23. Batèm nan reprezante lave peche epi kòmanse yon nouvo lavi nan Kris, Matye 3, vèsè 16 e Premye Pyè 3, 20 e 21. Diferans fondamantal. Te jijman. Jij Noe a te yon jijman fizik, kote Bondye te detwi tout moun ki te mechan yo ak dlo. Jijman Jezi pote a se yon delivrans espirityèl, kote li sove moun anba konsekans peche. Senbòl gras. Bondye te montre gras li lè li te sove Noe ak fanmi li, men yo te toujou anba efò apre sa. Nan Jezi, gras Bondye a konplè paske li pote padon total pou tout moun ki kwè. Vèsè sovtaj tanporè, vèsè sovtaj etènèl. Lach Noe a te bay moun ki te sou li yo lavi fizik, men li pa t retire peche nan limanite. Jezi ofri delivrans etènèl. Li retire peche e li bay lavi pou tout tan. Jenèz 6, vèsè 8. Noe te jwenn favè devan Senyè a. Matye 24, 37 a 39, Jezi mete Noe kòm yon egzanp sou kijan jijman final la ap vini. 1 Pyè 3, vèsè 20, vèsè 21. Dlo delij la se te yon senbòl batèm nan Kris la ki te sove nou. Jan 3, 16, Jezi bay lavi etènèl pou tout moun ki kwè nan li. Ak Jezi, yo te reprezante delivrans Bondye, men Jezi pote yon sovtaj ki pi wo e ki dirèk pou tout tan. Si w vle plis detay sou yon pwen espesifik, ou ka mande. Youn nan bagay istwa sa montre nou, nenpòt jan li ye a, nou wè ant Ansyen Testaman, Nouvo Testaman, prezante kijan Bondye nou e kijan li prepare pou nou depi nan Noye pou rive nan Jezi. So, sa w ap tann? Jezi ap ret tann ou. Sure you share, like, subscribe for more videos. Ap tann ou.